Vwala. E yon ti presizyon la konsènan 2 Ameriken dorijin ayisyèn ki ta nan kou a tou, ki ta fè pati nan kòmando ame ki tiye prezidan Jovenel Moïse nan chanm lakay li. E genyen jij de pè sipleyan Petyonvil la, Clément Joseph, ki entèwoje 2 mesye sa yo. Antouka, sa ke le journal Le Nouvelliste rapòte. E men sa li pale avèk jij de pè a, men sa jij de pè a di ke Paul James Solage, Joseph Vincent, 2 mesye sa yo, yo an garde à vue, yo eksplike ke yo se te 2 tradiktè. E misyon ke yo te genyen, se pou arete prezidan Jovenel Moïse, le cadre de l'exécution d'un mandat de juge d'instruction, misyon an se pa pou tiye l. Men la, pa gen presizyon tou. Sa di poukisa ke yo vin tiye l, e sa k te pase, etsetera, etsetera. Ou di nan kad yon manda jij d'instruction. Wi, de jij d'instruction. Sa ou gade, quote unquote. Men m ap li la, se yon atik ke Nouvelliste ekri, Assassinat de Jovenel Moïse, la traque des mercenaires permet de constituer des éléments du puzzle. Écrit par, ben, notre ami Robertson Alphonse. E mwen, men sa ki di ke Robertson rapòte nan antrevi ke li genyen avèk majistra ki sou kesyon an, se Clément Noël. La, n ap pale de juge de paix suppléant de Pétion-Ville. E li di sa, m ap reprann, wi. La mission était d'arrêter le président Jovenel Moïse dans le cadre de l'exécution d'un mandat de juge d'instruction et non de le tuer. E li sa, men kounye a la, ki kòmanditè misyon sa? Solages, James Solages, reponn, mwen jwenn djòb sa sou entènèt. Ah bon? E sa, je di jij Clément Noël. M ap site le journal Le Nouvelliste. James Solages di ke li te an Ayiti depi yon mwa. Depi yon mwa, l ap viv Petyonvil. Vincent Joseph di li menm li te an Ayiti depi 6 mwa. Depi 6 mwa, li te rete Frè, wout Frè. E mèsenè yo, yo an Ayiti depi anviwon 3 mwa. Donk, sa, se sa jij de pè Clément Noël di jounal Nouvelliste, e sa li rapòte sa James Solages, youn nan endividi ki ta fè pati kòmando ki antre lakay prezidan Jovenel Moïse nan chanm li e l al tiye. Epi, konsènan moun ki mouri, konbyen yo mouri, e konbyen ki mouri, e veritableman, e, bon, lapolis, nou wè l ap patine sou kesyon an, men, sa majistra, li di ke, yè, ebyen, genyen, non, ofèt, se jij, sa se yon lòt jij, Fidelito Dieudonné, li di ke li konstate nan ri Seigneur Vincent e Petyonvil, kadav yon prezime mèsenè. Misye te blese, li antre nan yon kay, epi li monte sou tèt kay la, epi, ben, misye, li bay san. Li pèdi tout san li, epi li mouri lè jij la vini, li te jwenn kadav la rèd. E li di ke genyen 4 Kolonbyen ki rive an Ayiti le 6 jen 2021. L ap pale de mèsenè yo, yo pase pa la Repiblik Dominikèn, li di ke, bon, yo gen menm bòt. Donk, m tou pwofite, sa di, de 2 majistra ki pale la, men enfòmasyon m te bezwen mete aksan sou li a, se deklarasyon James Solages avèk Joseph Vincent t ap fè. Donk, se yon bagay k ap marinen la depi kèk Plizyè mwa, hein. Wi. Men, m pa konnen si lapolis pa gen sa yo. Wi. Paske bon, si yo pa t genyen l, m panse de pwennprès an pwennprès, e, bon, gen de bagay bon, yo ki vrèman merite di. Paske jounalis la, lè li la, Li pa poze kesyon pou l ankikine otorite a non. Pafwa gon bagay ki jis echape w. Epi ou poze kesyon an, paske djòb bay jounalis la e relans lan tout, tout, tout bagay la. Ou di w bagay, men m di, ey, gon bagay la wi, m di w, fon ti avanse sou li, pèmèt ou bay de detay. Pafwa ou gen dwa fè yon erè, e lè jounalis la atire atansyon w sou li, epi ou korije l rapidman. Sa fè ke ou korije l, paske si w di se 3 moun ki mouri, apre w al sou entènèt ou di se 4, ou di men konbyen moun w ap chèche, ou chanje l. Men moun ki te tande premye chif ou bay yo pa fòseman yo menm konnen koreksyon ke ou fèt la. Paske lè w gen tout medya nan men w, imajine ki ekout li ye, epi lè w al fè yon rektifikasyon sou lè rezo sosyo, se pa menm bagay la fòseman. Epi donk vrèman, vrèman, pou n fini, paske nou wè otorite yo, yo pa tèlman bay idantite moun yo, je cherche, voilà. E nou menm, men sa nou arive jwenn pou lenstan, se de non, bon, de moun ki ta fè pati de kòmando ame a, Alejandro Giraldo Zapata, Kolonbyen, premye avril 1980, se dat de nesans li, gen John Jair Ramirez Gomez, 17 me 1981, toujou Kolonbyen, Victor Albeiro Piñera Cardona, li ne le 2 juillet 1981, Kolonbyen toujou, Manuel Antonio Grosso Guarin ou Mauricio Grosso Guarin, li fèt 19 avril 1981, epi 2 mesye sa yo ke nou sot pale de yo, ameriken dorijin ayisyèn yo, Joseph Vincent, il est né le 28 septembre 1965, et James Solages, le 19 août 1985. Nou wè sou rezo sosyo de deklarasyon James Solages te konn ap fè tankou se de moun ki ap patisipe nan bagay sosyal. Yè, m ap gade sa. Vwala. Wi, nou pral fèmen, men Marie-Lucie, genyen 3 bagay ke m ta renmen di. Toutalè a, m t ap di ke lapolis, antouka otorite yo genyen pou obligasyon pou ke chif y ap bay yo, se de chif yo pa genyen pou y ap retounen sou yo, pou ke y ap di se pa sa, se sa, se tèl bagay. Donk, sètadi yo dwe fè anpil atansyon pou ke chif y ap bay yo se bon chif. Imajine yon konferans fèt yè swa, ok, kote ke mesye yo di ke yo arete 17 moun, gen 3 ki mouri, genyen 8 y ap rechèche. E sa gen anviwon 10 è. Donk, sètadi ke se apre konferans lan, genyen lapolis sou kont Twitter li, m pa konn si yo fè l sou Facebook tou, koulye a la, yo bay lòt chif. Kote ke yo di lapolis ap rechèche 9 endividi, kòmsi li pa 8 ankò. Piske yè swa yo te di 8, yo di ke se 9 y ap rechèche koulye a, 9 mèsenè. Kòmsi pa rapò jisteman avèk ankèt ki ap fèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse. E la, yè swa, yo te di ke se 3 endividi ki mouri, men nan menm tweet sa, donk yo di se 4. Avan yo te di 4, yè swa Léon Charles di 3. Sekretè Deta. Wi, sekretè Deta te di 4 avan nan tweet ke l fè. Yè swa Léon Charles di 3, men la PNH la nan tweet ke yo fè yo di se 4 yo ki stope. A ki lè yo pibliye sa? Non, sa gen anviwon 10 è, se pratikman apre konferans de près lan, se pratikman apre. Koulye a la yo di se 4 endividi ki stope, bon, antouka lè yo di stope se touye nan kad echanj de tir avèk lapolis. Donk la, kòmsi gen de konfizyon. Fò lapolis sa pran anpil, anpil, anpil prekosyon pou ke yo pa kreye plis konfizyon pa rapò a sa k ap pase a. E fò n di sou James. Non, non, e ou mèt fini. Sou James Solages la, nou te anonse l depi nan kòmansman edisyon sa a. Donk, Universal Motors ki te reyaji, piske yo t ap asosye misye avèk antrepriz lan. E genyen Nou Pap Dòmi tou ki soti yon nòt, nou potko pale de sa, yo denonse yon kanpay de dezenfòmasyon k ap sikile sou entènèt la ki fè kwè ke manm Nou Pap Dòmi Pascal Solages e li se fanmi James Solages. Nou Pap Dòmi demanti rimè sa e li pwofite fè tout moun konnen feminis aktivis Petro Challenger Pascal Solages pa gen ankenn lyen parante e ni de prè ni de lwen avèk James Solages. ke lapolis arete nan kad asasina Jovenel Moïse lan. E nou pap dòmi ap envite tout moun fè mesaj sa a pase pou kwape rimè ki genyen nan objektif selon estrikti sa a pou mete an danje lavi e Pascal Solages li menm jan n di ki se on petro challenger. Vwala. Epi dènye bagay lan, fò n raple l, malerezman e asasina Jovenel Moïse fè ke bon laprès pa twò pale de sa, se fineray e prezidan CSPJ e Cour de cassation, Maître René Sylvestre, jan ke sa te anonse ki fèt yè, e se nan vil Senmak. Donk nou t ap gade des images de seremoni an, jan n di, ki te fèt nan vil Senmak. Donk antèman Maître René Sylvestre li menm, li fèt yè maten nan vil Senmak. Donk nou te vle fè relate enfòmasyon sa. Sa se la dèyè, dèyè, nou fini vrèman. Wi, wi, nou fini la. Mèsi Enock, mèsi tout ekip.